Ay, m chita la m santi m raz. Kòm mari m al travay, m rele Djoka Fla vin ban m yon ti plezi. Alo, sa k pase la ti cheri? A m poukont mwen nan kay la la. Sa w ap fè, w ap vini? Vin non. Menm si w pa rete. M byen anvi pran ti plezi la. Kontan la yo ye. Enben oke chouchou m ap tann. Monchè cheri, se pa prese m kouri vini, paske m pa vle pou si misye ap vini, paske gen de lè w panse travay la ap lage ta, epi vin wè l pa. Gad sot fon ti bagay la byen bon. Ay, bon bagay nèt. Ay, si m pa t gen w akote, sa m t ap fè? Ou pa t mete siwo myèl. E lè gen lè myèl ki bon. M wè granmoun sa yo menm, lè y ap koupe lonbrit yo, m toujou tande yo gon ti siwo myèl. Yo lage ladan. Enben fanm nan gen lon mamit siwo yo te lage ladan. Rapadou. Wi. Sa w ap fè la menn? Chita la. Se depi lè m la m tande w pale yon vwa gason. Sa misye ap fè la? Sa w ap fè la menn? Oh. Yo, kilè n ap. E kote li te vini wi? Respekte moun yo. Yo. Pa gen istwa.